Gen anpil fi ki toujou ap plenyen pou doulè yo konn santi lè y ap fè bagay, konsa tou gen anpil fi ki renmen sa lè yo santi doulè sa yo. Èske doulè sa yo se konsa konsa yo vini? Ebyen nan videyo jodi an ou pral aprann kisa ki konn koz ou konn santi doulè lè w ap fè bagay, tèm medikal la ki se dyspareunie. Ou pral aprann kisa li ye e kisa ki konn koz li. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Si nou ta fè yon ti rapèl etimolojik oubyen rasin mo a pou nou ta defini dyspareunie an, nou genyen dys ki sinifi difikilte e pareunie an grèk ki sinifi akoupleman. An jeneral, dyspareunie an se difikilte ou kapab rankontre nan moman w ap fè bagay la. Ki lè fi a ap santi doulè sa yo? Fi a ka santi doulè sa yo nan moman l ap fè bagay la oubyen aprè l fin fè bagay. Kounye a, an nou gade konbyen tip dyspareunie ki genyen. Genyen 2 tip, nou genyen dyspareunie sipèfisyèl e nou genyen dyspareunie pwofon. Dyspareunie sipèfisyèl la li menm, se lòske fi a santi doulè la swa tou prè vajen l oubyen anndan vajen an menm li santi k ap fè l mal. E pou dyspareunie pwofond lan, doulè la moun nan ap santi l nan zòn anba vant li, anba vant li, sou do bouboun li, se nan zòn sa yo l ap santi doulè sa a plis, e nan rejyon pèlvyèn li, se nan zòn sa yo l ap santi doulè a plis ki diferan avèk sipèfisyèl la. Ou menm k ap gade videyo sa a la, si w konn genyen doulè lè w ap fè bagay, ou ka gentan devine ki tip ou konn genyen pa rapò a sa m sot di w yo. Ebyen, an nou gade kisa ki ka koz li. Genyen 2 bagay ki ka koz disparene. Gen koz fizik, gen koz psichik. Fizik se bagay ki pwòp a kò nou, psichik se yon bagay ki gen dwa nan lespri nou ki ba nou pwoblèm sa. Nou ka jwenn plizyè koz sur le plan physique. Nou gen enfeksyon, nou kapab jwenn plizyè tip enfeksyon ki ba nou pwoblèm sa yo. Nou gen mikoz vajinal, youn nan enfeksyon nou pale de li deja. Nou genyen tou kandidoz vajinal. Nou kapab jwenn tout enfeksyon nou pran nan fè bagay yo, IST, enfeksyon seksyèlman transmisib, tankou gonore, klamidya. Nou te pale de klamidya deja sou chanèl la, si w poko gad videyo sa, w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa pou w al gade kisa klamidya ye. Tout enfeksyon sa yo, yo kapab ba nou pwoblèm doulè lè n ap fè bagay. Toujou sou plan fizik la, nou ka jwenn enflamasyon tou. Enflamasyon an tankou si w gen vulv ou ki anfle, sa nou rele vulvit, si w ta gen twonp ou ki anfle li kapab ba w pwoblèm e doulè lè w ap fè bagay, si w ta genyen tou vajen w ki anfle, sa nou rele vajinit lan, tout sa yo kapab fè w resanti de doulè nan moman rapò seksyèl la. Lòt bagay ankò nan koz fizik yo ki ka koz se si moun nan gen yon blesi pandan akouchman, moun sa yo te fè epizyorafi pou li, sa vle di li pa t ka akouche, yo te ede l akouche, donk blesi sa yo kapab vin ba l kèk doulè lè l ap fè bagay aprè akouchman. An nou gade sur le plan psychique kisa ki ka koz sa. Nou gen estrès oubyen anksyete ki ka bay moun nan pwoblèm doulè nan moman l ap fè bagay la. Nou genyen tou yon mank deksitasyon ki ka vin kondwi avèk yon sechrès vajinal. Si moun nan toujou pè, li pa vle gen yon gwosès non dezire, li pa vle ansent avan lè, li pa vle pran enfeksyon nan fè bagay, tout sa yo ka koz doulè lakay li. Se bagay ki ka pase nan lespri l ki ka vin transfòme an sentom fizik ki ka ba l doulè nan moman rapò seksyèl la. Donk, an gwo se sa yo nou di w nan koz yo. Gen anpil lòt koz psichik, men nou di w sa ki pi enpòtan yo. Aprè tout sa n di w la, kòman moun sa ap santi doulè sa a menm? Doulè la li menm li kapab swa l lokalize oubyen l sipèfisyèl. Lè l lokalize se lè moun nan santi l nan yon ògàn espesifik, nan yon zòn ki byen espesifik. Swa l santi l nan lèv yo, swa nan grand lèv oubyen nan petit lèv, nan vulv li oubyen nan klitoris li, oubyen nan vajen an egzakteman. La a doulè la li menm li lokalize yon kote, moun nan di men tèl bagay k ap fè l mal. Ki diferan avèk doulè sipèfisyèl la kote moun nan li menm li kapab santi kòmsi brûlure vajen an ap brile l e li santi pikotman, demanjezon, kòmsi l santi kranp tou. Kèkfwa, doulè sipèfisyèl la se tout sa yo moun nan ap santi ladan l. Li p ap santi l nan yon ògàn ki byen distenge, ki diferan avèk doulè lokalize a. Nan ka sa a, ou ta sipoze wè yon medsen si w wè w toujou gen doulè la a fòt entansite epi doulè sa a li frekan, ou toujou ap genyen l a chak rapò seksyèl, se wè yon medsen. Lòt bagay ankò se pale avèk patenè w la pou l kapab konprann ou, pou l eseye diminye nan entansite pou w kapab pwoteje w kont doulè sa a. Nou konnen deja mwen pa renmen pale de trètman nan videyo yo, donk si moun nan se koz psichik ki koze pwoblèm sa yo, li t ap enpòtan pou moun nan wè yon psikològ pou yo ka fè psikoterapi pou li, pou l kapab santi l mye pa rapò avèk tout pwoblèm psichik li gen yo. Konsa tou, ou menm si se yon pwoblèm fizik li ye, li enpòtan pou wè jinekològ pou l kapab chèche egzakteman pwoblèm nan pou l regle l pou ou. Kidonk, mwen santi mwen te kontan jodi an pou m te pale avèk nou sou kesyon doulè lè w ap fè bagay, paske gen anpil fi ki plenyen pou li, konsa tou gen anpil fi se la yo pran feeling. Ou menm mwen pa di w pou pa pran feeling ladan l, men gade nan videyo a tout sa ki ka alorijin doulè la, tout sa ki ka koz li pou ka rezoud sa. M espere ke videyo sa a nou te byen enjoy li. M panse ou pral pataje videyo a, pataje l avèk tout zanmi nan kontak ou, pataje sou gwoup, kèlkeswa kote, sou rezo sosyo yo, sou Instagram, sou Facebook, pataje avèk yon lòt zanmi pou agrandi fanmi Jere Sante m nan. Ou konnen deja prensip lan se abone avèk chanèl la si w poko fè sa, e like videyo yo, envite yon lòt zanmi. Sa ki pi enpòtan pou fè a se lòske ou share, ou pataje videyo a. Mèsi tout moun, n ap rewè ankò.